Ekonomi an ap reprann e pa gen anyen k ka kanpe Amerik la, Nothing can stop America. Deklarasyon de Warren Buffett, l'oracle de Omaha, youn nan pi gwo envestisè ke mond lan pa janm konnen, e ki t ap reyini o nivo virtyèl diferan asosye envestisè de la firme Berkshire Hathaway, firm ke Warren Buffett ap dirije ceci depi kèk tan. Donk pou kounye an, Warren Buffett, samdi, nan rankont anyèl Berkshire Hathaway, rankont ke yo rele de Woodstock, sa vle di la messe, la Mecque des investisseurs, ebyen, prensipal vrèman somè sou finans, ebyen, Berkshire Hathaway avèk Warren Buffett deklare ke menm jan sa te pase apre Dezyèm Gè Mondyal, menm jan apre September 11 avèk 2008, ebyen, ekonomi amerikèn nan ap reprann li. Se sa ke li eksprime. Warren Buffett fè deklarasyon sa a pandan ke li t ap entèveni nan somè a de fason virtyèl e li te gen kote li Greg Abel, ke anpil moun presanti kòm moun ki pral ranplase Warren Buffett. Men pou kounye a, Warren Buffett di l toujou la, li pa gen okenn kote l prale volontèman, men konsa tou li kapab ale on kote envolontèman, men li toujou la e li menm avèk Charlie Munger ki se responsab, si w ta vle, de ko-patenè nan Berkshire Hathaway, yo di li menm avèk Charlie Munger, nou la toujou e nou toujou ap bay, sa nou ap fè alokasyon de kapital, sa vle di envestisman. Firm nan retire tout kòb ke l te genyen nan avyasyon, yo pa envesti nan Delta, nan US Airways, e yo revann tout. Epi kounye a la, la firm ki konn fè gwo acha, gwo biznis, pou kounye a, yo poko achte okenn gwo biznis depi kèk tan. Warren Buffett envite moun envesti nan index funds e ki asosye avèk S&P 500. N ap ba w plis detay kisa sa vle di index fund. Yo pa bezwen al depanse anpil kòb pou moun k ap ba w konsèy pou envestisman. Si w kapab tann, ebyen, envestisman w yo, avèk le tan, y ap vin pote anpil, anpil rezilta. Pa prete lajan pou envesti, mete kòb sou kote, retire kò w nan dèt, epi chak mwa mete yon ti kòb de fason kontini nan index fund, epi w ap fin pa sòti trè, trè byen. Deklarasyon de Warren Buffett, 89 an, li pral gen 90 an, kòmanse envesti depi lè l te gen 11 an, prèske kòmanse a anyen, e jodi a, li dezyèm moun, twazyèm moun ki pi rich nan mond lan, e li gon firm ki gen la kòm cash 137 milya de dola sou koute li, sa kapab fè yon diferans. Lendi maten, ce lundi 4 me, konnen baril petwòl la a 18 dola 63 avèk yon tandans ke l kapab bese. Epi nan nivo mache bousye a, Dow Jones a 23 345 pwen, le Nasdaq a 7475 pwen e le SP 500 a 2775 pwen. Asosyasyon otelye isit la Ozetazini bay de referans, de gid pou reouvèti otèl yo. Dabò nan rantre otèl yo, fòk genyen zouti pou moun lave men yo, e fòk menm genyen sanitizer pou moun kapab pase nan men yo. Pandan ke w ap dòmi nan otèl lan, ebyen, moun ki te konn rantre pou netwaye otèl lan e fè ranje kabann, sa p ap fèt pandan ke w la, sof si ou ta mande sa, daprè asosyasyon an, sitou avèk de guidelines ki soti nan twa grann chèn otèl avèk Marriott ki posede dè milye dotèl. Hilton ansanm avèk Best Western, ebyen, yo fè gid sa a sòti de fason pou yo kapab bay moun konfyans nan repriz aktivite ekonomik yo. Yon Bitcoin a 8643 dola, epi nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 09 dola pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 41 pa rapò a la goud ayisyèn avan ce long week-end de la fête du travail et de l'agriculture en Haïti, ebyen, bank yo te achte 12,7 milyon de dola e jisko 30 avril, e yo revann 12,2 milyon de dola, e sesi avèk yon to de referans otou de 103 goud 73. Donk, to de chanj lan otou de 102 goud 75 jiska 104 goud 50. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou ce lundi. Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique, Biz News. Trè bòn semèn.